Te genyen anpil echanj de bal ki te ap fèt antre bandi avèk lapolis nan Vilaj de Dye, Pòtoprens, kote yo te tiye plizyè polis, rache yo nan bourèt epi al voye yo jete. Bagay sa a te vin sakaje tout peyi a, kote pèp la mande pitye pou polis yo. E anpil etranje ap mande kisa ki ap pase Ayiti konsa. Bagay sa a te vin mete yon gwo imaj sal pou peyi Ayiti devan tout mond la. An nou gade kiyès ki koz tout bagay sa yo. Telespektatè m yo, byenveni a yon lòt videyo. Si se yon nouvo spektatè, pa bliye abòne w sou chanèl sa a pou plis videyo. Vilaj de Dye genyen yon gwoup de gang ki okipe l. Anpil moun konnen gang sa a kòm 5 segond ki te anvayi vilaj la pou yo, epi alafen te kaptire anpil zam avèk ekipman ke polis yo te pote. Kisa ki koz gang sa yo pou yo kapab leve kont lapolis? Kiyès ki bay nèg sa yo tout gwo zam sa yo pou yo kapab fè gwo krim sa nan peyi a? Gen anpil moun ki di bagay sa a pa senp. Enfòmasyon ke n gen de bòn sous, gon moun nan wo kòmandman an, se li menm ki pèmèt ke operasyon an rive kote w wè l rive la. Yon enspektè jeneral ke nou pran le swen pou nou pa bay non l la, men m panse ke trè byento gen de desizyon k ap pran. Genyen yon ansanm de prèv ke nou genyen ki pwouve ke operasyon an li sabote. Ok. Paske m pral di w yon pawòl. Dwòn nan, se li menm k ap enfòme polisye yo. Men ki danje k gen la, men ki danje k gen la. Men kote pou nou antre, men kote pou nou pa antre. Dwòn nan gentan fè travay sa a deja. Li wè kote ke, paske nèg yo fouye yon ansanm de twou anndan, retire l, pou yo retire l, pou yo pase. Ebyen, a chak fwa ke dwòn nan bay enfòmasyon, ke pou di polisye yo, atansyon, pa rantre, fè bak, men on twou devan, lè nou fin antre, nèg yo pral retire l. Efektivman, se sa k pase. Dwòn nan montre ke lè nèg yo fin antre, gen de moun ki vini ki retire sab yo nan twou a, ki rann ke menm lè nèg yo ta vle fè bak, nèg yo pa ka fè. Kounye a la, y ap kominike avèk responsab sa ki te sou. Enspektè jeneral sa. Chak fwa ke dwòn nan ba l on enfòmasyon pou l di kòmandan, mesye yo pa ka antre non. Li di non fòk nèg yo antre. Genyen yon viris nan sistèm politik ayisyèn nan, kote anpil nan dirijan yo mete lajan avèk pouvwa premye plas nan vi yo, kreye yon twou vid nan pwosesis pou yon peyi kapab devlope. Ayiti te genyen endepandans li nan lane 1804, ki te kòmanse pa yon revolisyon ki te kòmanse depi 22 out 1791. Ayiti te vin devni premye pèp nwa ki te libere nan esklav. Depi lè sa a, Ayiti te vin pase prèske tout tan li nan mizè kote anpil lòt peyi ap pase sou li. Genyen yon sous ki deklare ke Ayiti kapab genyen yon rezèv petwòl ki pi laj ke Venezuela. Depi lè tranblemanndetè a te pase a nan lane 2010, yo fè konnen ke yo jwenn 3 milyon baril petwòl nan yon ti zile ki ap fòme yon kote byen fon nan lanmè tou pre Ayiti. Yo fè konnen ke lanmè a ki antoure Kiba, Ayiti, Jamayik avèk Pòtoriko genyen petèt 142 milyon baril de petwòl avèk 159 milya mèt kare de gaz, selon yon ankèt jewolojik ki te ap fèt Ozetazini. E nan tout zile sa yo, se sèlman Kiba avèk Jamayik ki atribye pou baril petwòl ki egziste deyò byen fon nan lanmè. Genyen yon syantis fransè ki rele Daniel Mathurin ki fè konnen ke nan plato Cul-de-Sac Pòtoprens avèk yon lòt kote ankò chaje avèk petwòl. E li fè konnen ke rezèv Ayiti a kapab menm plis ke Venezuela. Malgre tout potansyèl benefis sa yo ke peyi a kapab posede, Ayiti lite anpil avèk ekonomik modèn nan pou li kapab rete stab. Nan moman sa a la, ensekirite peyi a ogmante, kote Ayiti vin devni yon peyi pou bandi. Yo frè nou kijan bagay la ye? Nou pa boule skwat, nou pa boule skwat. Ditou skwat yo k mouri a regrèt. Men sa regrèt la èske skwat yo pa sipoze mouri ou wè sam di la? Èske bagay yo sa yo, bagay yo dyalòg yo ye menm pou tout pwoblèm rezoud? E dyalòg bagay yo ye. Wap wè skwat yo mouri kòmsi nan echanj de tir. Pa gen skwat kòmsi pa gen polis nou pran a men ke n touye. Sa vle di nan echanj kout bal pandan ap tire kout bal sou nou, n tire kout bal sou yo ok. Wè yo mèt desann cha, oubyen yo met dife nan cha epi yo desann yap fè kout bal, nap fè kout bal yo mouri nan echanj de tir. Wi yap fè kout bal ansanm avè nou, bal frape sou nou, bal pa yo pa rantre sou nou. Se sak fè kòmsi nou pa gen mò menm. Nou pa gen yon moun ki mouri. Wè, wap wè la, m te la se sèkèy yo la. M pap boule skwat yo. Sak fè m pa remèt fanmi yo, ou konnen bagay mistik la, tout moun konnen Ayisyen, yo gentan konnen kilti a deja. Yon moun ki ta pa kwè nan bagay mistik, kanmenm, fò w kwè ladan, en. Depi w se yon vrè Ayisyen. E pou rezon sa k fè m pa remèt fanmi yo mò a. Depi sa ki te pase nan mwa mas 2021 an, kote bandi te tiye lapolis yo, pèp la te deside fè yon manifestasyon pou yo kapab fè reprezantatif yo tande kri yo. Chante l pou kè kontan pou moun ki nan relasyon. Aswè a m panse ke m ap chante l pou Ayiti. Mwen santi m byen pou li. Paske aprè 12 an m fè m pa t al nan peyi m. Kounye a pou m resi gen posibilite pou m tounen nan peyi m, se konsa peyi an ye. M dezole si m ap pale de sitiyasyon an, se paske li vrèman afekte m, so m vle sansibilize nou tout ki la nan dyaspora pou nou kontinye batay lan k ap fèt lan. Pou nou pa bay peyi an vag, pou nou pa lese ale, pou nou pa lage, pou nou kontinye goumen, nou tout ansanm pou n met men ansanm. Genyen anpil dyaspora ki pè desann nan peyi a. Genyen anpil nan yo ki di ke yo ta renmen envèsti nan peyi a, fè biznis e bay Ayisyen travay. Men akoz de ensekirite peyi a genyen ki vin kesyone lavi yo, yo oblije ap tann toujou. La ou tande swat konn ap fè se vre ouvè mouda yo la men yo tankou yon ti bebe la Swat yo tankou yon ti bebe la men yo se zo machin yo la tankou yon ti bebe yo tankou ti bebe men yap fout yo atè la gyèt manman yo. Ayiti ap lite anpil akoz de mank de edikasyon, mank de devlòpman, ensekirite, sistèm politik, ekonomik ak anpil lòt bagay. Men sa pa chanje okenn fak ke Ayiti genyen resous pou li kapab devni yon peyi ki rich nan Karayib la. Daprè nou menm, èske peyi a kapab chanje oswa èske l deja twò ta? Mèsi paske nou te gade videyo sa a, si w te renmen li, pataje li avèk zanmi w epi tcheke nou chak semèn pou yon lòt videyo.